di bonswa e bonjou a tout moun, depandamman de lè ke w ap swiv emisyon sa. E ke n ap raple w nou se Richès Lakay, Richès Lakay gen nan objektif pou l pèmèt ou viv tout evedman k ap pase, se evedman kiltirèl. E n ap raple nou jodi an se premye me, fête de l'agriculture et du travail. E jan w kapab swiv la, nou retwouve nou di kote de Jakmèl. E nou gen yon envite ansanm avèk nou ki se Covington. E toutalè nou pral gen chans pou nou viv tout pwodui atizanal. E nou pral gen chans pou nou wè yo, men nou gen envite a ansanm avèk nou. Jis avan n ap salye envite a epi li pral ba nou plis detay sou tout pwodui yo. N ap di w bonswa Covington. Bonswa Richès Lakay, e bonswa tout moun ki pral koute nou, nasyonal e entènasyonal. Non pa m se Zidor Covington vrèman, mwen se kòdonatè nasyonal òganizasyon La Relève. La Relève se lansman reyalis des leaders vaillants pour une révolte de conscience et de réforme sociopolitique par le développement et du réaménagement du territoire avec toutes les couches vives pour une autre génération plus honnête et plus prospère. Jodi a nou nan fwa, nan grand fwa Manman Doudou e o nivo de otèl Rolanda Sivadier. Men ke nou pa pou kont nou, men nou ansanm avèk yon ekip atizan, yon ekip moun ki fè penti, yon ekip moun ki o nivo de transfòmasyon Atepam e ki la, ki sòti Marigo. Men nou reprezante tou yon lòt gran gran antrepriz ki se Agri Elevet nan kad de yon agrikilti, agrikilti entegral ki lye agrikilti, lantreprenerya, le tourisme pour un vrai développement intégral. M panse ke jodi an, yo pale de fèt agrikilti, men nou pa fyè pou ke nou di se fèt agrikilti, paske nou pa wè sa n ap fete nan agrikilti. Se yon agrikilti ki delabre, yon agrikilti ki fini, yon agrikilti kote ke yon peyi, yo di lè yon peyi granmoun tèt li, se yon peyi ki ka bay pitit li manje. Men jounen jodi an, Ayiti tounen yon poubèl, Ayiti tounen yon depotwa, depotwa Dèzetazini, depotwa Sendomeng. E sèl sa nou kapab di, se yon vrè devlopman entegral, vrè devlopman entegral la jounen jodi an. E nou gen yon priyorite, priyorite a ta dwe agrikilti, men se pa agrikilti jan ke moun yo konn ap fè, plante grenn pwa, plante grenn mayi, li p ap bay rezilta. Men se yon agrikilti ki akse vè lantreprenarya, yon agrikilti ki akse vè le touris. Se sa ke La Relève avèk Agri Elevet ap pwone. E n ap pwone l pa rapò avèk yon grann mobilizasyon agrikòl e peyizàn, e pou n rive yon jou, kanbyenmenm pou peyizan yo, pou tout moun ki nan latè yo, pou tout moun ki nan antrepriz agrikòl yo, pou yo leve kanpe pou yo di Leta a, nou pa ka kontinye avèk mòd fòm Leta sa a, chak premye me y ap di nou premye me, fèt agrikilti, men ki agrikilti, nada. M panse jounen jodi a, avèk Richès Lakay, se yon mwayen pou ke lòt moun ki pral koute yo, pou ke nou di, pa gen lòt bagay, èv nou yo, yo la, genyen de pwofesyonèl o nivo de peyi an. Pa egzanp, n ap gade la sou tab la, yon matmwazèl ki fè makrame, yon ansanm de sandal. E n ap gade yon èv la ke yon atis sòti di kote de Lavano, e li ban m kenbe yon baton, sa e baton Moyiz la. Se baton sa Moyiz te lonje sou lanmè a, li te fann lanmè a. Ebyen, atis sa a, li fè yon ansanm de gran èv, e ki pou pèmèt ke pou nou montre ki valè, richès ke nou gen o nivo de peyi an, men ki pa ka eksplwate pa rapò touris lan, nou pa wè touris. E peyi a bloke, Jakmèl te bloke, on Jakmèl lè gen premye me, moun pa ka pase, machin pa ka mache, men malerezman w ap gade la a, pou moun ke nou ta gen pou nou ta resevwa, nou pa resevwa yo. Ok, n ap di mèsi a Covington, mesye Covington, e nou kapab gade li gen anpil foug, anpil detèminasyon, e anpil kesyon nou ta pral poze, li gentan fè yon etalaj, men m ap jis poze yon kesyon jis avan nou ale pi lwen pou moun yo ka byen enbi kisa ki ATPAM nan. M ap kite ATPAM paske mwen, mwen o non de la relève, men nou antann nou pou ke nou sou yon sèl espas. Men m panse ke yon moun o nivo de ATPAM, se yon vrè kolaborasyon ke nou vle fè nan peyi a. Se yon mesaj ke nou voye bay tout moun pou nou di yo ke Ayisyen, jou nou dakò tout bon vre pou nou antann nou, pou nou mete de enstitisyon ansanm, pou nou mete sèvo nou ansanm, pou nou mete lespri nou ansanm, pou nou mete kòb nou ansanm, nou ka fè de gwo bagay. Mwen menm, mwen poko vwayaje ale Etazini, men mwen ale nan yon seri de ti Antiy, m ale Sendomeng, e m ap gade pi prè nou la, Pedernales, genyen de biznis ki fèt, ap fèt, se 2 frè ki fè yo, se 4 moun, 5 moun ki mete ansanm ki fè yo, men nou menm nou pa gen edikasyon sa ki fè ke nou egoyis, jiska mentnan nou nan ke kamyonèt la. Jounen jodi a, m panse ke tout moun sa yo ATPAM, ekip makrame a, La Relève, Agri Elevet, nou voye yon mesay bay Leta, nou voye yon mesay bay Ayisyen pou nou di yo, jounen jodi a, li lè, li tan, Paske nou nan ke kamyonèt la, si nou nan ke kamyonèt la, pa gen lòt bagay, fòk nou fè yon efò. E pwoblèm peyi Dayiti se pa yon pwoblèm politik li ye, se yon pwoblèm ekonomik, se yon pwoblèm moun yo pa ka manje, yon pwoblèm kote moun yo pa gen lajan nan mouda pòch yo. E jounen jodi a fò n chache pou n met lajan nan mouda pòch nou, se mantalite nou, se konpòteman nou dabò ki pou chanje. E lè konpòteman nou chanje, e gen yon dikton ki di, il faut être avant de faire et faire avant d'avoir. Lajan pa pral mete nan pòch ou san ke sa pa chanje. Dabò se sa ki pou chanje. Mèsi, mèsi ankò yon fwa mesye Covington. E se te yon plezi pou nou te gen w sou plato a. Byen ke mesye Covington gentan ale. E nou kapab swiv, n ap di mesye Covington li pa bezwen pè, mesaj li an li pase paske depi ou pase sou plato Richès Lakay, m kapab di w se lemond k ap wè ou. Nou kapab remake l ke nou gen yon madam, yon pèsonaj. Ok, madam ou se? Charles Leximène. Ok, madam Charles Leximène, kisa w reprezante nan ACSPAM? ACPAM se yon atelier de transfòmasyon fri, transfòmasyon pwodui agrikòl Marigo. Mwen menm mwen se responsab atelye sa a. Se yon ekip medam ki mete ansanm, ki fè pwodui sa yo. Nou te gen yon pwojè de 2008 a 2013, pwojè a fini. Men aktyèlman la, nou ajenou toujou paske pwojè a fini. Men se nou menm k ap goumen pou kont nou ki fè tout sa yo wè la, avèk eksperyans pa nou, avèk ti rès fòmasyon nou te pran. E nou ta swete ke Leta vire je gade nou, ede nou nan kesyon pwodui agrikòl, paske se sèl resous nou pou n mete fèy yo an valè, mete fwi yo an valè. Men nou gen yon pwoblèm jounen jodi a. Pandan n ap transfòme fwi yo, epi fwi yo ap disparèt nan men nou. Leta pa vire je gade nou, moun ki responsab yo pa vire je gade nou. E pwodui sa pou nou fè yo, se goumen nou goumen pou nou fè yo, paske fwi yo kòmanse disparèt. Pa gen yon moun ki vire je gade nou, ki di nou y ap ede nou pandan n ap transfòme pou nou plante, nou pa jwenn sa. Nou mande enstans ki konsène yo, vire gade nou, se wòl nou pou nou vire gade peyizan yo. Pwodui sa a w ap wè la, se yon pwodui. Pou kamera ka wè li. Se yon pwodui nou fè a la baz de fèy, ekòs, fri. E se yon pwodui ki byen, ki bon anpil pou sante, sitou pou lakay medam yo. E kijan pwodui sa rele? Pwodui sa a rele Sante Pa m. Sante Pa m, poukisa l bon? Paske li pale de sante, men li gon yon bagay espesyalman li bon pou li. Yes. Li bon pou estoma fè mal. Li bon pou vant fè mal, sitou pou medam yo, pou kolik. Li bon pou mesye yo. Wi, li bay mesye yo bann, ann di sa an bon kreyòl. Li bay mesye yo bann. Li bon pou pyè nan ren e li bon pou pwostat. Anben, ok, sa vle di nou kapab di mesye yo, nou kapab gade pwodui an, sa vle di, madam nan di, non sèlman medam yo ka achte pwodui an, e mesye yo gen 10 000 rezon ankò pou yo achte l. Men m gon dènye kesyon m ta renmen poze w. A ki santiman jodi an w ap patisipe nan yon premye me? Bon, m toujou patisipe nan premye a deja wi. Se jis pou nou mete pwodui agrikòl yo an valè, pou n fè tande vwa nou, pou Leta tande nou, paske yo pa wè nou pou vire je gade nou, pou ede nou valorize pwodui agrikòl yo, pou pèmèt nou menm pou nou rantre ti kòb pou jenès la pa pati ale Chili, ale Sendomeng, al vini avèk de vye mès nou pa gen lakay nou, vini avèk pitit, vin ogmante mizè nou lakay nou, vini avèk vye maladi sida, lòt vye maladi elatriye. Se pou sa jodi a nou la a. Anben, ok, mèsi. Men, m ap mande w, konbyen tan w genyen depi w ap patisipe nan yon premye me? Sa fè 5 an depi m ap patisipe nan premye me. Sa fè 5 an depi w ap patisipe nan premye me. Men, m pa vle ale twò lwen, men kantite de pwodui m wè w gen la yo, ou di se nou menm ki reyalize nou, reyalize yo, se avèk fon pa nou. Men, ki pi gwo pwofi depi lè w ap patisipe nan premye me ou fè? Bon, premye pwofi a, li fè nou fè ti kòb. Dezyèm pwofi a tou, nou vann tèt nou avèk pwodui an tou, li rann plis moun tande nou, plis moun konnen nou. E twazyèm bagay ankò, nou vini pou n fè kòb. Pou n pèmèt jèn yo aprann fè pwodui ke n ap fè yo. Ok, jis pou nou fini, m ap poze yon dènye kesyon. Premye me k ap vini 2020, kisa w ta swete swa gouvèneman ou dimwens Leta ayisyen an fè pou nou, pou nou kapab pase yon pi bon premye me ke tout lòt premye me ou te pase yo, ke ou pa satisfè? M ta swete Leta ayisyen vire gade nou, ba nou kout men pou nou plante fwi nou genyen k ap disparèt yo e pèmèt nou fè plis pwodui, pèmèt nou fòme plis jèn pou pèmèt yo pa kite lakay yo pou fè yo fè kòb lakay yo. Enben, mèsi, n ap di ATPAM mèsi. Ankò yon fwa, n ap klotire, jan n te di an. E nou ka klotire paske nou gen yon richès lakay la ki se Balkat. Ok. Yon richès lakay la ki se Balkat. Nou gen yon batri ki sòti, li travèse 2 komin, pou l rive isit la la, sou komin Jakmèl e o nivo de Sivadye. Ok, jis avan, kote pwodui an? Paske jis avan pale de pwodui an, fòk ou gen pwodui an. Men pwodui an dèyè do nou la, men ni, men ni. Se batri a. Ok, men sa n ap fè, jis aprè n ap fin fèmen avèk entèvyou an, epi aprè kameramann nou, non sèlman l ap ka fè yon view sou pwodui yo ki atè a, pwodui yo ki la, epi l ap ka pran batri an. Non, men nou gon bagay pou nou te vle di de batri a tou. Bon, m panse ou kapab di tout sa w vle di de batri an, paske Richès Lakay, nou pa mete pawòl nan bouch moun. Nou ba moun opòtinite pou pale, pou pèmèt e sa w gen anndan w lan li pase, pou mesaj ou an pase e pou Leta e tout moun, swa ki nan anndan peyi a ou aleksteryè peyi a, pou mesaj ou an pase. Ou kapab di tout sa w gen pou di yo la. N ap pwone yon devlopman touristik. E si n ap pale de touris, fò n gen manje pou n ba yo manje, e pa nenpòt manje, pa manje enpòte. Se pwodui lakay yo pou nou gen pou nou ba yo manje. E lè n ap pale de touris tou, fòk nou gen sekirite pou touris lan. E lè n ap pale de touris tou, fòk nou gen kilti nou ki se kilti lakay la. Ebyen, nou gen yon kilti la, se kilti lakay nou ki se bal kat. Se yon bagay se granmoun yo ki te konnen l. Men jounen jodi an, m ap di w bal kat sa pase 2 komin pou l rantre isit sou komin Jakmèl Sivadye. Li pase komin Marigo, li pase komin Kay Jakmèl, e li vini la a jounen jodi a. E gen mayestwo bal kat la ki te di yon pawòl anvan yo te jwe anndan an, yo di se premye fwa yo pran gran galri, se premye fwa yo jwe nan yon gran piblik konsa. E lè w fini la w pral tande djaz mwen an, djaz la k ap woule la, m pa kache de di w w ap danse. W ap danse, men nou di djaz sa, bal kat la, se yon bagay lakay nou l ye, se kilti lakay nou, ebyen an nou voye kilti lakay nou monte, e lè touris la ap vini n ap gen de bagay ke nou ka ba li e ke l ap renmen, ke l ap apresye, e lè sa a n ap di, lè agrikilti a k ap defini avèk yon maladi ki sou kokoye, lè agrikilti a ap defini avèk yon maladi ki sou pitimi, lè agrikilti a ap defini avèk yon maladi ki sou zoranj, chadèk, tout plant yo atake, kote agwonòm, pa gen agwonòm, pa gen teknisyen, kote direksyon depatmantal, pa gen tout bagay. Men n a di, n ap kite agrikilti a, se swa nou fè de chwa, n ap fè chwa sou antrepriz, oubyen n ap fè chwa tou vè le tourisme. M panse ke Ayiti, fòk nou fè de chwa kote nou rive a. Si nou pa fè de chwa, nou tout ap mouri pa bann e pa pakèt. Enben, ankò yon fwa, mesye Covington, n ap di w mèsi. Men mayestwo a, men mayestwo bal kat la. Bon, ou konnen fòk nou ale. Vrèman, mayestwo, nou pa gen anpil tan. Si w ta gen yon bagay w ap di, se kisa l ap ye? Ti tan, bon. Mwen menm, non pa m se Charles André, mwen soti di seksyon Fann Jan Nwèl, komin Marigo. E vodouyizan an, nou jwe l, se paske nou wè se te yon bagay granmoun lontan te konn jwe, nou pa ka kite l fini. Men piske nou pa gen ede pou n ta pwolonje pi lwen, men n ap mande gran tèt la yo ki pi lwen an yo, paske mwen menm mwen vin la, mwen etone paske mwen nan mitan anpil moun, pa gen bri, pa gen dezòd, m santi m ap fyè. Se koup lontan l ye, lè granmoun lontan t ap viv. Ebyen jodi an la n ap mande, nou menm gwo tèt yo k ap mache pi lwen an yo, kòman nou ka wè nou kapab ede nou, paske nou menm nou travay nan gwoup sa a, Pafwa lè moman jaden, nou sòf ke reyini nou tankou nou gen yon gwoup ki se 50 moun k ap travay andedan gwoup APDF la. Travay sa nou ta nou kontize kounye a la, chak moun gen dwa mete 100 goud, 200 goud kounye a nou kontribiye pou tout moun yo kapab manje. Men nou pa gen ede k kapab ede nou avèk gwoup sa kounye a pou nou kapab jwenn sipò pou nou bay moun sa yo pou yo kapab fè plis avan ansanm avèk nou. Ok, n ap di mèsi avèk mayestwo a. M panse ke popilasyon ayisyèn nan l ap gen chans pou li viv djaz sa k ap jwe, paske mayestwo nou an, mayestwo a ansanm avèk nou la, e kameramann nou ap gen chans pou li fè nou viv yon ti bagay, non sèlman li pral fè yon baleyaj sou tout pwodui nou gen la yo, e sou djaz la tou. N ap di mèsi, mèsi a tout moun ki te gen chans pou viv e ki pral gen chans pou viv jan daktivite sa. N ap raple ankò se premye me, fête de l'agriculture, fête du travail, e nou toujou nan Jakmèl, jis anfas de Olanda Hotel, kote ki gen yon grand fwa anndan, kote mesye Mèt Fèy Vèt, Manman Doudou ap òganize. Vrèman, vrèman, nou pa gen tan, n ap fini. N ap di mèsi a tout lekip Richès Lakay, mèsi a notre cameraman, prezidan nou, makiyez nou. Vrèman, n ap kanpe la, men travay la, li pa fini, nou pral kontinye, nou pral mache pran tout sa ki gen anndan an, paske Richès Lakay gen pou objektif pèmèt tout moun viv sa ki gen rapò avèk pwodui lokal, paske li lè li tan pou nou sispann vann peyi an d'une manière négative, kote se bal, se grangou, men tout sa yo, tout bèl èv sa yo ki genyen an, m panse se richès lakay, jan nou ka wè l, nou kapab wè l la li make a, se richès lakay. E ankò mèsi yn fwa tout moun ki te gen chans pou n swiv yo, mèsi, mèsi, vrèman se lafen. Kòmanse mache nan san l.